Vini, m ap vini, m ap jwenn nan ti madanm. Vini, m ap vini. Ou fini. Ale. Fè sa w vle cheri. I love you. Jan ke n ap gade la, nou nan wout, nou nan wout pou n ale kay ti madanm. Se konsa wout lan li ye. An nou swiv ansanm avè m. Kay ti madanm se jis lòt bò isi. Men chemen an se pa bò isit li ye. Kounye a la nou nan wout pou nou ale kay ti madanm. Nou swiv ansanm avè m. Ay, n ap koupe wòch. Sonje ane pase telefòn mwen tonbe la. Epi m tonbe met dèyè l ankò. M pa kwè ane a m ap tonbe ankò non. Ok, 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 mezanmi, jan ke m t ap di nou talè a, m te nan wout la. Kounye a la, m rive nan lenba ti madanm la. M rive nan lenba ti madanm aktyèlman la. M poko nan pòt la non. Pou moun ki konnen yo, depi yo wè ti espas sa, y ap gentan konnen ke se nan lenba ti madanm nou ye la. Legba, nou nan legba ti madanm. Anpil moun ap gentan konnen pou moun ki te vini deja ane pase yo, avèk moun ki potko konnen yo tou. La a nou nan Legba ti madanm. An nou gade ansanm avè m, se konsa chak ane l toujou ye. E lè ou vini lakay, lè ou vin nan fèt Sen Fransik, ou sipoze mache kay tout lòt mistè yo ki genyen an. Ou sipoze mache. Jan ke m te di nou an, nou te nan wout la. Nou t ap pran wout la pou nou te vin lakay ti madanm. Kounye a la, nou rive devan Legba ti madanm. An nou swiv ansanm avè m. Kounye a la m pral fè yon parèt nan antre kay ti madanm. Menm lè m p ap antre non paske m pa gen chandèl nan men m. M p ap antre non men m ap moutre nou. Pou moun ki konnen deja y ap gentan wè ki bò nou ye. Ok, an nou swiv ansanm avè m. Ok la, kounye a la nou pral ateri lakay ti madanm. Men jan ke m te di nou deja, mwen p ap antre paske m pa mache avèk chandèl. Mwen p ap ka antre. An nou swiv antre a ansanm avè m. Sa se antre lakay ti madanm. Ane pase si n ap gade videyo yo sou chanèl la, n ap wè pòt sa, n ap konn pòt la. An nou swiv ansanm avè m. Otorite yo. Kòman nou ye? Bon. Bon, ok, ok, jan ke nou wè a la, n ap antre, paske m jwenn yon bon pwochen la ki vle pou m al vann nou imaj twou a. N ap antre. Ban m limen flach telefòn mwen. Ok. La nou anndan, nou lakay ti madanm. An nou swiv ansanm avè m. Sa ke n ap gade a. Talè baz. Kounye a, ok, n ap gade kijan aktivite a ye anndan kay ti madanm. La se antre lakay ti madanm. N ap gade antre lakay ti madanm. Men antre a. N ale nan baz. M pa antre non. La nou nan palè a. Nou nan palè a. La nou nan palè ti madanm. La nou lakay, lakay ti madanm. Jan ke n ap gade a se la tout plent ki genyen pou pote, w ap vini la. W ap pote tout plent. Epi ti madanm li menm pou li fè, pou l fè travay li. An nou swiv ansanm avè m, n ap wè gen anpil pèleren la. Menm lè nou pa pran imaj moun yo. Premye fwa m vin isi. M ap vin avèk sa m ap vini an pou l wè l. E ban mwen l pou m wè l. E pou mache nan mwen, manivre mwen tout sans ke li ka manivre mwen. Nou sèvi lwa. Afè isit ba. Nou pa sèvi lwa. Nou sèvi lwa vini lakay. Frè, kijan la rele? Ah bon. Kanmenm. Granparan, silvouplè, ou ka ban m non la? Ti madanm. Ah, toujou ti madanm? Ti madanm. Ok, jan ke n ap gade an la, la, se toujou ti madanm. Se la. Se, hein? Ya, se la, se la tout jistis yo toujou fèt. An nou gade. Sa se yon mèvèy. Yon mèvèy. Pou moun k ap di, o wi, Sen Fransik pa egziste, pa gen lwa k rele Sen Fransik, pa gen kote k rele Sen Fransik la, men ni. Nou nan yon mèvèy. An nou swiv ansanm avè m. Yon mèvèy. Mezanmi, lè n ap pale pou moun ki pa konnen yo, avan nou pale, fò nou poze kesyon. Poze kesyon. Ay tab la. Ok. Nou pral nan tab la paske nou gon konnen avè nou. Pa bliye abòne ansanm avèk chanèl la. Pa bliye pase abòne avèk chanèl la ki se chanèl Manbo Momo. E pa bliye abòne avèk dezyèm chanèl la ankò ki se chanèl Lame Ginen de Sen Fransik. N ap gade la. Lè nou pa mache, lè nou pa chèche, nou pa di, nou pa pale nenpòt ki jan. La nou sou tab la. Lakay ti madanm. Se sou tab la nou ye la. Ah, ou fin limen? Ou gentan limen? Enben limen. Vin depoze sa la.